Kreyati sa ke n ap gade an la, se yon jeyan reken. Selon syantifik yo, yo fè konnen ke li t ap viv anba lamè, sa gen plis pase 2,6 milyon dane. Li se te yon apex predator, sa ki ve di li pa t gen rival anba lamè, se li menm ki t ap gouvène. Tout bèt li te konn jwenn sou pasaj te konn manje tout. Bèt li te pi renmen pou l manje se te labalèn, avèk lòt gwo marine mammal yo. Gen de lè li konn manje gwo reken blan nou gen k ap viv de nos jours yo la. Syantifik yo fè konnen yon jeyan reken konsa te konn atenn yon longè de 60 feet, sa ki ve di 18 mèt, e li te peze 50 tòn. Ebyen, non jeyan sa, li te rele Megalodon, sa ki ve di gwo dan. Ebyen, jan ke n ap gade an la, sa se dan l. Nou wè gwosè li. Li mezire 18 santimèt. Ebyen, jan n ap swiv lan la, nou wè dan an pi gwo ke pla men moun sa. Yon pla men moun ka kouvri tèt yon moun. Imajine tèt ou anba grenn dan sa. Grenn dan sa ap tou kraze tèt ou. Ebyen, se a lèd de dan sa yo, ni plak dan sa yo, syantifik yo wè ke bèt sa te egziste, sa gen plis pase 2,6 milyon dane. Ebyen, kisa ki koz Megalodon, ki se jeyan reken sa, disparèt de nos jours, li pa egziste ankò? Yon gwo bèt konsa ki pa t gen rival, pa t gen anyen ki te ka touye l. Ebyen, selon syantifik yo, yo fè kwè ke gen plizyè rezon ki ka koz Megalodon disparèt. Ebyen, premye rezon syantifik yo rale pou yo montre sa k fè Megalodon disparèt, yo di se yon etwal ki eksploze dan lespas a 150 ane de limyè konparativman a Latè. Ebyen, eksplozyon sa koze yon enèji kosmik ki rele sipènova ki arive atenn sifas de Latè, ki rechofe sifas de Latè pandan dè semèn e menm dè mwa, selon syantifik yo fè konnen, sa ki koz tout gwo bèt ki ta viv sou Latè mouri. Ebyen, se konsa yo fè kwè ke Megalodon disparèt sou Latè. Lòt rezon ke yo rale pou yo montre ke sa ki tiye Megalodon, yo fè konnen ke Megalodon se te yon reken ki te renmen viv kote k fè cho anpil. Li te renmen dlo ki cho. Li pa t renmen fon lamè. Li te renmen plis anlè lamè pou l te ka jwenn avèk reyon solèy lan. Ebyen, yo fè konnen ke bèt prefere l te renmen manje ki se te labalèn. Labalèn gon bèt li te renmen manje tou. Se yon pakèt ti kribich yo ye. Ebyen, ti bèt sa yo te deplase, yo t al viv kote ki fè frèt. Kòm labalèn yo se bèt sa yo renmen, yo te oblije adapte a stil de vi sa tou. Yo te swiv yo pou yo te ka al manje yo. Yo tou rete nan zòn kote k fè frèt yo. Ebyen, kòm se labalèn Megalodon konn jwenn pou l manje, li te vin gen difikilte pou l jwenn bèt sa yo pou l manje. Ebyen, se sa yo di ki koz ke bèt sa yo disparèt, akoz yo pa t ka jwenn bagay pou yo manje. Ebyen, se la ke videyo an pran fen. Èske ou kwè ke bèt sa te egziste ou pa? W a di m sa nan kòmantè. E si bèt sa te egziste de nos jours, èske ou t ap met pye w nan lamè? Mwen menm, mwen pa t ap met pye m nan lamè. Èske ou kontan tou bèt sa li disparèt? W a fè m konnen nan kòmantè a. Ebyen, se la videyo an pran fen. Randevou kase ak yon lòt videyo. Bye!